Oh, ti granmoun. Sa k pase? Kòman w kanpe konsa? Bon, monchè, yon moto yo fè m kado la, m bezwen moun ki pou mennen m Fòlibète la, m pa twouve chofè. Oh, oh. Ou bezwen chofè, ou pa jwenn chofè? Wi, monchè. Enben, ou pa gen kòb pou w peye yon chofè. Pou m peye chofè, kounye a pou jan m ye la sou rezo a la, pou m ta bezwen chofè moto, pou se peye pou m ta peye l. Bon, ou gen bèl moto sa epi ou pa ka peye yon moun? Kòman non, m pa peye moun. Se pou m jwenn yon chofè pou mennen m ale. Sa vle di ou ka achte moto, men ou pa ka peye chofè? Non, monchè, m pa peye chofè menm. Enben, granmoun, e poukisa ou pa jere pastè a? Pou m jere pastè a? Fè bouch ay! Bon, kòman janm pastè a manje epi pou li pa ka depoze m Fòlibète? An kòmsi granmoun, pastè w konn bay manje a, kòmsi ou pa ka fèmen? Non monchè, m pa nan fèmen. Tout jounen w ap plen yo pa fèmen men w, epi ou pa ka fèmen men pastè a tou? Kisa? Fò w fèmen men pastè a. Fèmen men. Moso manje w ap ba pastè a epi kounye a w ap vin rann ou sèvis. Ou pa konnen yo di w manje plis ke trezò? Sa w di m la a? Sa trezò a ye? Manje. Ou pa ka viv san manje, ou ka viv san lajan. Oh oh. An trezò, depi w di trezò, se lajan. Lajan. Sa vle di granmoun, moto sa moto w ye vre? Moto m ye pitan m. Men mwa sa se yon zo reken. Wi monchè, yon fanatik ki fè m kado l. Ah, yo fè w kado epi w pa ka peye yon moun pou kondwi pou ou? Non monchè, m pa gen tan, m pa gen kòb pou sa. Se plezi w ka bay sèlman? Plezi m ka bay. Nan bay plezi a fò m jwenn yon chofè. Sa w di m la a? Enben pase aprè jere w granmoun. Enben ann ale non.